Monchè, bon, se sa mwen ye. Mwen ye sa, bon, mwen ye. Kontwòl la. Lè w vann moun lavil sa yo chabon, menm peye yo pa vle peye w. Moun sa yo dwe di pase Lesentespri. Lesentespri se yon bagay ki pa mache vit. Men moun sa yo menm, yo dwe pi di gen lè menm. Yo dwe pi di. Mezanmi, grangou se anba biskèt mwen la, rete bap, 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 bap. Tankou se lè menm ti mesye ap bat fè anba, wi. Grangou ap bat fè anba vant mwen, se la se bap, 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 bap. Vye kòl sa menm, genlè se li k fè m grangou. Paske lè m pa t konn mete w, m pa t konn grangou. Genlè se li k fè m grangou. M pral, talè m pral lakay mwen la. Madanm mwen t ap kwit yon ti bagay, ban m resi m ajounou ba li. Se fòt fanm ki di, li gen pou l voye ba tout vwazinaj. Monchè, kite m ale tande. Vye chabon sa si m okipe w, m p ap manje lakay mwen jodi a. Jan ti gen de seri timoun lakay la k mache bonè. Sa se moun pou ki tchike manje m nan sou tab la. Men pè Solo ap vini mesye, ki non nou ta bay la pou l fache? Bay ti pè Solo mouda mapou pou l ka fache. L ap bay non an kanmenm mesye. Timoun nan wen kòman nou ye? Nou anfòm. Nou anfòm wi pè Solo. Nou la n ap kenbe pè Solo. N ap kenbe, n ap kenbe. Nou konnen, oh, nou konnen m gon chabon m ap fè lòt bò a la. Se yon grangou k bare m la, m ap pral lakay an wen. M pa ka rete twòp ala ke nou la. Nou pa te pote anyen pou ou. Non, m te ka, si m konnen nou te la, m t ap pote ti grenn zayo an nou, ti grenn yanm an nou. M t ap pote patat an nou pou nou. Ah bon. Enben pwochèn fwa ton Solo. Enben ok. Ti gason, ou li m konnen w renmen sa. Wi pè Solo. Ok. Pè Solo mouda mapou! Pè Solo mouda mapou! Non men se kiyès nan ti bway sa yo k ap ban m non konsa? Kiyès nan ti vagabon sa yo k ap ban m non konsa? Mwen menm kote w wè m la m pa konn jwe ak si m pa jwe non. Men yo pa konnen kiyès ki Pè Solo. Konnen yo pa konnen. Ou wè ou menm ti frè, ti bway sa. Pita ti sè a matant a bèlsè a mwen si m pa di w. Se ou menm ki pou ap anmède mouda mapou. Tout timoun isi a se bon timoun yo ye. Se timoun ki fini kay aprann yon bagay nan inivèsite. Sa aprann agwonòm, gen sa se fimyè a y aprann. Ou li ou fini inivèsite ou se moute miray a moun. Konsa, jan w ap lage la pa bon. Oh, wè kòman, wè kòman.